Men ki pi gwo pwen ki enterese m, wi. Kanaval la ap chanje anpil. Mwen panse ke Roody Roodboy ki chanpyon Pòtoprens ane dènyè voye yon gwo mesaj bay tout djaz konpa yo. Si nou rete nan afè polemik raz sa, afè polemik tire pwen, bagay, de sesi, de sela, e bagay, e bagay, whatever, etc. N ap bliye pwodiksyon an. Lòt atis ap pran l nan men nou. Se sa k ap rive, se sa k rive T-Vice a Djakout ane dènyè. Kreyòl la chanje tandans lan, nou vin avèk yon lòt stil nan kanaval la pandan nèg yo menm yo rete ap fè menm bagay la. Fò m di nou byen, polemik la bon. Li kreye sansasyon, li kreye pale anpil. Men an menm tan tou, nou bliye pati pwodiksyon an, nou bliye pati mizikal la. Kounye a, ban m ba nou egzanp. Nèg k ap fè polemik yo, m pral eksplike nou yon bagay. Lè nou pa bay sa n ap di yo enpòtans, lè nou p ap fè kanaval, lè nou p ap bay pwodiksyon enpòtans, nou konn sa k ap rive nou? Ann di demen maten, Roody Roodboy fè kanaval, Trouble Boy fè kanaval, PJ fè kanaval, Baky fè kanaval, epi kareman fokis la tounen sou lòt tandans lan. Sa n pral fè a polemik nou an nou an? Donk, il fo ke nou travay pwodiksyon an pou ke pwodiksyon an ret an vi. Paske lòt jou la, m ap gade, m ap gad repons ti mesye yo sou entènèt, m ap gad repons Baky a, m ap gad repons Trouble, m ap gad kòmantè moun yo, m ap gad bagay nèg y ap fè. Yo! Nèg yo gen anndan wi menn. Sa vle di ke si nou pa fè atansyon, nou ret nan menm tenten yo, m pot mayo, e sa li menm e ti Joe sesi, lòt la li menm kout pitit, bagay, yo, come on, kòmsi si n ap, si se bagay sa yo n ap fè, Si se Kafou yo prale. Y ap bliye nou. Y ap bliye nou. Mèt, si se Kafou nou prale. Ou konprann mwen? Donk sa vle di ke si se Kafou nou. Sa te bèl wi, blag sa. Blag sa te bèl amò. Donk, sa vle di ke si nou pa priyorize sa, epi n ap fè lòt bagay, y ap vòlè kanaval la nan men nou. Ret la pou nou wè. T-Vice a Djakout, mesaj pou nou. Men m pral eksplike nou ki danje ki gen ant T-Vice a Djakout. Sa depann de kisa youn lòt fè pandan ane a ki fè kanaval youn pral pi bèl ke lòt. Si pye glise nan Djakout hip, T-Vice tou gen sijè kanaval la. Si Djakout glise hip, T-Vice tou gen sijè, ensidsuit. Donk sa vle di, gen de ane sijè yo raz. Paske nèg sa yo tèlman di pandan 30 an ke, yo, ou pa kab fè yon kanaval sèlman, yo, entèl, e vòlè, e visye, e bagay, e se, yo, alafen, tout moun ap di w, yo, gèt, enben se nan stad sa ke l ye la kounye a. Bon, ann gade yon ane pou nou wè. Antouka gen Pa gen anyen pou di la. Ok. Antouka gen 2 outsider ki sou beton an la. Vwala. Kreyòl la e chanpyon kanaval 2017. Vwala. E gen Roody Roodboy, jan w Vwala. di la, e kanaval 2017 toujou Vwala. Donk sa vle di ke, egzakteman. Donk sa vle di kisa? Si n pa veye pwodiksyon, pa egzanp, m ap gad chalè a. Chalè a bon wi, tande. N ap gad Bèl Plezi. Bèl Plezi a bon wi, tande. Donk chita la, pa fè bèl kanaval, pa pati, pa travay pati pwodiksyon, epi chita nan polemik pou nou wè sa l ap itil nou. N ap fèk kare wè lòt ti djaz ap chanpyon sou nou oubyen lòt gwoup ki soti tankou Kreyòl la k sot yon kote epi l pim li pran chanpyona a nan men nou. Talè m gate chanpyona ankò epi talè w pral tande m pa merite l, m pa t dis, m pa l dat. Fè polemik, ok. Pa veye outsider. Gon moun ki di w twò kole sou Winnie. Reponn li pou mwen. Elle s'appelle Clara. Ou tande? Di l se ou k monte sou Winnie. Clara, èske w wè? Èske w wè? Wè. Bon m poze w lòt kesyon ankò. Ane pase w te vin nan yon bagay al Chili. Li te fè anpil pale wi. Al Chili e jis kounye a, jiska prezan, e gen moun ki ba l divès entèpretasyon, men gen moun, e men kanmenm se yon fè, se yon reyalite, e pou jis kounye a slogan ap mache. Ane sa, wi. Gon bagay mwen vle soulinye nan bagay al Chili a. Se yon fenomèn ki te la men ke pèsòn moun pa t wè. Kreyòl la annik fè kanaval li pim! Epi tout moun estomake. Gen moun ki kontan, gen moun ki fache. Men èske n konnen ke se tousuit apre kanaval la ke gouvènman an menm al chita pale avèk gouvènman chilyen an ki fè ke gon.